Pa gen kenn kote anndan konstitisyon ke w ap pale a ki di ke le Conseil électoral provisoire de prete sèman devan la Cour de cassation. Ah, ou pa li konstitisyon an vre. Anndan konstitisyon ke w ap pale a ki di ke le Rezoud pwoblèm povrete ak grangou pèp la. Men, mentnan, kilè CEP ap prete sèman devan Kou de kasasyon an? L'apologie de la transition ankò, mesye. Non, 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 mesye Pierre, mesye Pierre, non, non. Mesye Pierre, mesye Pierre, mesye Pierre, mesye Pierre, mesye Pierre, mesye Pierre, non, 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 mesye Pierre. Quel rapport avec la transition? Quel rapport avec transition? M poze w on kesyon, m mande w kilè l ap prete sèman, a la limit, mesye Pierre, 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 mwen envite w, pa vre? M resevwa w lakay mwen. N ap poze kesyon. Mentnan la, vous osez prete m entansyon ke m ap fè apoloji tranzisyon, pa vre? Je n'ose pas. Je dis la vérité. Bon. De ma compréhension. Enben, mwen menm m ap di w ou manti. Pa prete moun ankenn entansyon. Mentnan m ap di w, antanke minis, antanke responsab deta, mwen menm kòm jounalis, m ap poze w kesyon. E tout sitwayen ap atann yo ke yo respekte lalwa e la konstitisyon. Pati sa a klè nan tèt ou? E pa gen kenn kote anndan konstitisyon ke w ap pale a ki di ke le Conseil électoral provisoire de prete sèman devan la Cour de cassation. Ah, ou pa li konstitisyon an vre. Ou pa li konstitisyon an vre. Ou pa li konstitisyon an vre, mesye Pierre. Alò, si l pa t gen pou l al prete sèman, sa l t al chache nan Kou de kasasyon le 22 septanm? Petèt. Ça s'appelle soit un trou de mémoire ou. E m retounen sou. Non, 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 non. Non, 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 nan ka sa a, ou fèk di, pa gen ankenn, ou fèk di, pa gen ankenn kote nan konstitisyon an ki prevwa pou yo al prete sèman devan la Cour de cassation. Sa yo t al fè 22 septanm nan Cour de cassation? Yo t al flannen? Mesye Pierre?